Ou byen, ou byen. Mwen anfòm, mwen anfòm. Mwen, depi anba w ap vini, yon si bèl kreyati tankou w. Mwen ap vini trè souriyan. Sa ap deranje w si nou ta zanmi? Wi, sa ap deranje m. Sa k fè sa? Paske m pa zanmi avèk jan de moun la. Se tankou se yon moun ou konnen deja. Stil mwen, ki fè w di sa? Ok, brèf, sa ap deranje si toutfwa ou ta ban m nimewo telefòn ou? Non, epitou m pa gen telefòn. Vle ou pa vle ban mwen? A mesye, m pa nan tout pale anpil. M trè prese tou mwen menm. N a pale yon lòt lè, s'il le faut. Michaela! Micha! M pale w. Mi chouchou Cha, m pale w cheri. Ok, m ap vini manmi. Chouchou. Cheri. Tout jounen menm ou nan wap fè travay ou menm. A ou konnen m pa kite anndan sal pran pwòpte m. Oh, jodi a se jis cheri pou nou fè yon ti pale bebe. Mwen ka fè travay ki tande cheri. Ok cheri. Tande bebe, m ap fè yon ti pale ankò tande bebe. Ah, mwen, m te byen bezwen w la, men sa panse fò n ta fè yon ti chita, wi. Ta fè yon ti chita, m gen bagay pou m di w, men. Gen bagay pou m di w, mwen. Monchè, bon, men sa k sot rive m la menm. Pandan m nan wout la menm, m ap mache, ou konnen, m gentan rive anlè, lè desann m ap desann. Bon, sa sot pase yon bon ti moman. M rive anlè a menn. Depi nan, depi la, depi lòt bò a menn, m wè yon bèl fanm menn k ap desann, bèl bote kreyòl. Bèl nana. Bèl nana. Rihanna, ou konnen, bòs la, bòs la gen bèl grenn wi. Non, genyen, genyen, genyen. Mwen wè manzè ap desann bagay sa. Epi, oh, ap sa pi devan, manzè pral voye m anlè mwen. Voye m anlè nan piscine. Ah, manzè. Tèlman manzè gwo. Non, mwen. Dènyèman, ou konn sa k rive m, men? Wi, men. Ah, dènyèman, kwè pandan m ap pase nan blòk yo la, men, m chèche bous mwen, m pa ka wè l non. Ou pa wè kiyès ki pran l? Non, si m te wè kiyès ki pran l, moun sa t ap la toujou. Ou pa t gen pyès enpòtan ladan l menn? Tout pyès mwen nèt ki ladan li, ti Ipolit ladan l, tout bagay nèt wi frè. Ipolit menm? Oh, oh, w ap konn jòj. Moun nan lage m sou de po bouda wi frè. De po moun dò wi. Ah, kè m fè m mal chak lè m ap pale bagay sa yo wi. Monchè, si m te jwenn moun sa, menm mwen m t ap ede w ba w bay de kalòt wi. Ah, pa kalòt sèlman m t ap bay moun sa non. Vann ou t ap vann tèt ou. Sa m bliye m pa t ap fè. Ipolit ou di t ladan. M di w Ipolit, moun yo ap fawouche m. Sa m di w sou de po bouda monchè. Moun sa la, moun sa. Ey, demwazèl. Kòm se premye fwa m wè w nan zòn nan. Men non, se pa bagay sa m vin fè bò isi an. Kote moun pral devan la, kite m ale. Oh, oh. Men. Amen, kite l ale, di Bondye mèsi men. Oh, sa gentan gen yon afè figi w fennen sa. Ey, ay Bondye k mete l pou ou wi men. Son favè l fè pou ou la men. Ki favè l ye la? Daprè ou fanm yo pa bon? Non men nan okenn sans. Oh, oh. Lajan grèf. Alonj. Gen bèl kwafi, gon koze mekòp, maniki, pediki, rad pou l mete, e rad yo pa vann ba pri non. Ping ping monchè w pa achte rad met sou ou? Sandal, yo p ap ret grangou, yo p ap soufri, ah, bagay sa yo pa bon menm. Epi, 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 e pa pran m pa t ka pran l non. M te ka pran manzè mwen. Mwen m pa kache di w, e nan staff Lejand m soti la. M sot bwè ti gwòg mwen ake. Mesye yo di ja, ou wè sa m di w la. Nan menm, bon. E menm bagay yo fè w la, yo fè m ta tou wi mwen menm. Sa k pase, sa k pase? Gon ti fanm menn. Misye m wè ti fanm nan, ti fanm nan ou konnen. Li wouj kanmenm wi, ou konnen bagay sa yo, wè sa m di w la. Pwopòz ameriken, pwopòz ameriken. Amerikèn. Kounye a m wè l, m rele l. A mwen se gentan di m, o li renmen bouch mwen, jan m ye, o depi sou lè m konn fè lanmou. Bon bèy. A bon m di w. Bon bèy w ban m la wi. Bagay serye monchè. A mwen avèk fanm sa e fanm wi, ou pa rale mouchwa. Non monchè, non mouchwa. Ou bo sou sa konsa. Nòmalman. A mwen, pa m nan mwen m te ka bo sou li konsa tou wi, men ou konnen. M prèske pa itilize bagay sa yo pou m bo sou fanm. Bon m di w, wè si m ta annik kanpe manzè de fwa ankò. E m kanpe l de fwa ankò, m wè l ap fè ti stil bagay, bon ok. Wi. M p ap ba l anpil tan. M ap tou bo sou li. Pa fè bagay sa monchè. Pa nan bagay sa monchè. Bon, daprè ou fanm nan pa bon menm. Menm dlo pou l benyen wout pou achte l wi. Pa bon. Li pa bon. Li pa bon. A ou jwenn yon move fanm. Pa di fanm pa bon monchè. E sèl fatwa pa achte pou fi. Li pa bon menm. Li pa bon. Tout bagay nèt sou kont ou, sou kont ou, sou kont ou, sou kont ou, sou kont ou nèt. Li pa bon. Bagay pou kisa yo ba yo non poto mitan. Bon, yo pa poto mitan? E olye pou yo ta di poto mitan pito yo di poto sousèt. Bon, sa w ka fè san fanm? Mwen m viv san li wi. Ou viv san li? Kote w soti? M viv san li. Kote w soti? M viv san li. A kesyon m poze w la w pa reponn li non. Kote w soti? Papa m kite mal fè. Papa l kite mal fè. Lajan lekòl, lajan kay, machin, yo pran asirans sou nou. Bon, m ta renmen yon pitit fi pou Bondye ba ou men. Yo kraze kanè sou nou. M ap koupe tèt li. W ap koupe tèt li. Yo kraze kanè sou nou. Ebyen w pap marye. Yo fè sòl sou nou. M pa konn bagay sa non. Tout bagay nèt wi sou nou. E ou k fè l konsa wi. E sou w l ap kopye wi. Pa gen anyen sou mwen. Monchè, gon bagay serye m vin pale avè w la. Ou konnen mwen m gon frè m. Ok, ok, ok. Misye, ou konnen, depi tou piti n ap leve men. Nou gon liv lakay la men. Papa n kite nan men nou. Ok. Men, misye gen plis aksè nan liv la ke mwen. Ou wè sa m di w la? M konprann, m konprann. Men liv sa yo, bagay ekstraòdinè k ladan. Bagay ou pa ta dwe konnen. Ok, ok, ok. Bagay ou pa ta dwe konnen, men m ta vle w ede m menn, yon fason menn pou n jere sa. Bagay fasil, monchè, bagay fasil. Bagay fasil sa ye wi. Ah, monchè. Bon, kilè w vle, kilè w vle, kilè w vle? Ah, depi nenpòt lè m ap, nenpòt lè m ap annik tcheko menn epi badach. Annik tcheko badach, frè m. Ok, pa gen pwoblèm. Paske fò gen de bagay fò m konnen menn. Ah, e mwen, e mwen, e mwen Nono a wi. Ah, mwen, paske m konnen w ka, paske m konnen w ka fè sa tou, wi. Ki fè wè m tcheke. Bagay fasil, bagay izi wi, frè m. Ah, konnen fò m tcheke, fò m gen aksè nan liv la. Enben nenpòt lè w vle, m pa gen pwoblèm. Mwen menm, m ap pote boure. Sa menm avè w la. E m ap fè w jwenn liv la. Ou fò e, wè ou menm. Deja, ou wè liv sa, li mèt kache anba tè. M ap fè w jwenn li. Bon, bagay La Inyon fè la fòs li mwen. Paske m konnen m pa t ap ka pran l pou kont mwen, frè. Se sa k fè ou m tcheke a, wi, menn. Ou mèt solo, ou mèt sa nan men nou, nou ap ba w tout sèvis. Frè, sa n ap fè? Mwen menm m ale, wi. M ap tcheke w, wi. Se pa chalè. M ap tcheke w. Pa gen pwoblèm, non. Yeah. Yeah. Li pa bon nan anyen non. Li bon. Li pa bon. Bon, m di w li bon, w ap di m li pa bon. Sandal, sandal yo pa vann ba kou. A monchè. Se kout 1000 goud. E zanmi m ou ye, m p ap fè diskisyon avè w. N ap bay vag, men fò e bon bagay li ye. Pa fè m bagay sa. Depi w fè m bagay sa, ou fè m fache. Pou mwen li pa bon menm. A li bon. Kite l ale, di Bondye mèsi, ou te mèt rive. A m pa, a bon, e sa m pa ka tande a. M di w pa di m bagay sa w ap di m li. A, lekòl. A bon, m pa rete tande men, m ale frè m. Ok papa. Al pran chans ou, al pran chans ou, ale non. Al pran chans non. Bagay sa menm, bagay fanm gen madanm nan kay yo. Bagay, bagay varye m ap regle, fimen bwat mwen menm m ap regle, bagay varye m nèt, bagay fanm ap vin pale m de fanm, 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 fanm. Oh! Dewa 6-16! Papa e pa krèm. Hey, sa k pase menm? Mwen son mouri, wi. Pa mouri, mwen. Sa w la? Ah, m pa la, m ta pou pran kolòn mwen la. Ah, men la, non. M pa ka atè menm. Hey, Dada, piti. Ou pa wè fèmen lekòl sou nou? Sa vle konsa. Lekòl la ouvè 9 septanm, li fèmen 15. Lè yo resi ouvè l ankò an janvye, men li fèmen an mas. Vakans. Pwoblèm. Sa pa pwoblèm? Wi, oh, m pral nan egzamen wi menn. Pandan tout vakans sa w ap pran lekòl. Gayou, kote ou fè tout tan sa deyò? Mwen fatige la. Sa fè sa kote tout sot la? Ou t ap fouke? Ki kò sa? Oh, bon m pran zen. Ki zen sa? Pandan m ap vini an, mwen kontre avèk yon bo gòs. Bèl pèpè. Ey, ou menm non, pa janm pale de lekòl, bagay gason toujou ap pale men. Lekòl la. Oh. Lekòl. Vyèj Mari. Ban m zen an piti. Lè m ap vini an, mwen rankontre yon jenòm nan sou wout la. Dado piti. M pa ka gade misye nan zye. Ap ban m ti zye dou, ti hey. M fè kòmsi m pa sou bwè. Men m ap fè kapris, m pa vle. Fè kòmsi w pa sou li. Wi. Ay sa l rele m. Men m ap fè zuzu, ou konnen lè m nan lari ou konn kijan m ye deja. Lè m rive l di m konsa, kòman w rele? Men ou konnen menm depi w wè m renmen nèg la, m toujou bezwen rape l. Ou konnen deja cheri. Lè li di m konsa, kòman w rele? M di m Mariman. Lè li di m, oh. Lè l wè jan m rape l la, l gentan konnen m pa renmen l poutan. Konnen l pa konnen. Epi li mande m nimewo telefòn mwen. M di l a m pa gen telefòn. Li di konsa, vle w pa vle ban m nimewo telefòn nan? M di, bon m di w m pa gen nimewo telefòn. Kounye a, m vire do m m ale. Li di, m ale apre sa. A, ou konn tout bagay. Men kanmenm cheri, ou konnen fò l nan bòs mwen. Jwè m di w la baz, sa k te gen pou regle, li regle kolòn. Bon vye peyi menm. Vye peyi nèt menn. Mwen se jan kite sijè vye peyi sa. Konbyen fanm ou gen kounya la? Paske m konnen moun w ap mache moute. Ki fanm sa frè m? Ah bon m konnen moun w ap mache moute, w ap moute moun. Ah wè, fanm yo vin mafya tou wi menn. Ah men fanm yo egare yo yo menm. Ale di nou menm, nou menm gason bagay nou sèlman la bay fanm, bay pran fanm, pran fanm, pran fanm, pa gen may yo menm. Depi w pale avè yo, lajan, lajan yo gentan ap mande wi menn. Fanm yo kounya pa vin gen may pase chèk. Ah, pase vèmisèl menm mwen. Fanm wi baz. Ou konn wè lè vèmisèl nan soup. Bon kote yo bon wi baz. Non, ou konnen, fanm nan, nenpòt jan sa ye, w ap bezwen l. Fanm li baz, fanm. Ke yo mande w lajan, ke yo pa mande w lajan, w ap bezwen l kanmenm. Bon, mwen di sa la baz. M bay, gen fanm baz, tankou la m bezwen youn la m pa ka gen min. Gen bèl fanm nan peyi a, m bezwen fanm pa gen. Tout zanmi m gen min, a menm Nounous la gen fanm m pa ka gen fanm. Nounous la gen fanm wi. A vle di la, ou bòpè la wi. E kote m li pran wi? Ou bòpè wi. Li pa kaka atè li menm. Kamou m prale la, m gen kèk tan nou pa wè, m te kontre avè misye. Misye yon bon nèg, yo di misye, papa. Bon nèg baz. M te rankontre ak misye, misye te mennen m lakay li. M di bon moun, bon moun, bon moun, bon moun, Manno, bon moun. Fò w al pran m lakay la tou, papa. Men m dwe sa, lè m t al lakay Manno a, m te di l yon bagay, li te ban m manje, m te di l si, li te di l ap ban m tout sa m bezwen. Li te di l ap ban m manje, l ap ban m fanm, m te di m bezwen fanm. Si m al lakay ou a, si m ap jwenn bagay pou m manje, m pa konn. W ap alèz monchè. M ap alèz kòm Blèz. W ap alèz kòm Blèz. E wè m di w ap alèz. Talè. Ou di m ap alèz, e si gen sik? Sik? Machè m pa gen sik non. Ah ok, ma genlè lakay ou a, lakay ou a genlè pi bon ke Manno. Manno e dlo trete l te ban mwen. E vre? Pou nèg la ban m dlo tiyo avè sik, li pa ban m dlo tiyo a sik, e dlo trete l te ban mwen. W ap alèz mwen. En kilè w konte vini menm? Ah, lè gen tan. Bay jan m di w la m te gen tan, m pa nan bay manti men menm, li wè m te di jou sa e pou Manno li ye, m te di m pral lakay Manno, kòm kwa jou m fè de twa ti minit avè w la. Men jan m di w la. Ey, jan m di w la, m ap bezwen w vin lakay la, papa. Non, men jan m di w la, men m ap vini, men bon m di w jou sa pou mwen nou rezève l, n ap vini nan semèn nan kanmenm, n ap pase. Ey, ok, m konte sou ou, papa. M konte sou ou tou, m ap vini. Sa n ap fè? Ok, bòdè, n ale. Yo, yo, frape m, men. Ah, ou frape sa, ou frape ye, men. Bon, solèy cho, men, moun ap mache. Ou frape, ou frape sa, men. Oh, men se kanmenm, men se li ki frape m. Ou ta di m eskiz, men. Ki pa eskiz sa, men? Solèy pou cho deja, on a pale pou frape. Ou frape, ou frape, ou pa frape sa. Oh, pou sa, mwen, mwen, solèy cho, men, moun, ou ap pale de frape, men, sa ou frape, men. Sa ou frape sa, men. Sa ou frape sa, men. Frape, frape nèt. Ah, e konsa w pran l? Wi, men, sa w frape sa. Ou frape, ou frape m nèt? Wi, men. Kòm nèg a li parèt, m ta konn nèg andeyò, li parèt tou antre anndan m konsa. Frape w nèt. Frape w nèt, sa k pase? Frape. Shit! Oh shit! Nou mèt kwè moun yo pa konn moun k ap monte sou moun. Nou kwè moun monte sou moun jan n vle. Gade. Sa di la? Ah! Monte sou moun jan n vle. Gade, w a oblije mande m eskiz wi. Se pa sa atè w ap rete. Eskize monchè. Ah, misye. Eskize monchè. Gade sa k te gen la menn. Ou ti frape menn. Eskize monchè ah. Ou jwenn mwen sou bon san m jodi a. Ou jwenn mwen sou bon san m wi frè. Gade kaka mesye. A tout nèg la, nèg bò isi yo djab yo ye mesye. Oh! Sa m ta fè la non mesye, gade yon ètèl nan bouda mwen la mesye. Manman, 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 manman. Sa m ta fè la? Ti bwa sa yo ye la, yo pa banm donnen ankò. Se ou, m wè sa m ka fè wi. M al oblije pèdi nan sanm. E sa m ap wè la, si m grangou m pa ka kite grangou an tiye mwen. Ay. Ki la? Isi la, m pa ka fè la. E sa m ka fè wi, paske m pa ka bay twòp san. M oblije fè sa. Bon, nou ripòte la? Wi, papa. Papa! Papa! Wi, wi, pitit mwen. Mwen bagay pou m di w, silvouplè. Kisa l ye la? Men fò wi toutalè. Men l ap vini tande. Tou di m pa w la tande. Grangou la ey, pa gen anyen pou manje. Talè a, talè a m vin la menm yon ti gout dlo m pa ka jwenn pou m bwè. La, se moun m antre la m pa jwenn manje pou m manje. Sèl pou grangou ap travay isi yo menm. Widou, Widou m bezwen pou nou pale anndan wi. Widou, m bezwen m pale anndan. Daniel a pale pè a. An ok. E tout bezwen tou wi. An men nan. Daniel a pale pè a. Sou do pa bon ou moute konsa, hen, lage kò. Papa, sa m gen pou m di w la mwen menm, chak lè nou mete yon bagay nan kay la isi a, Widoo pran l. Men talè a m ap bwè yon ti dlo, misye bwè l. Mwen m ta renmen konn poukisa misye ap pede fè sa. Epi pran l pran l lan, e pa men l li pran l non. Ak tout sa w te montre nou nan liv la. M ta menm, m ta menm bezwen konnen. Talè a ankò yon jèn ti fi wè m ap pase kote m fè pou misye. Genlè pandansetan l ap pase, epi misye vin konn. Bonswa manman. Bonswa pitit mwen. E w moun yo pa di m bonswa. Fok kite w menm. Si bonswa te konn fè moun milyonè m pa tap la. Ou wè sa m t ap di w la? Ou wè pa manman m pase la, ou wè l pa salye l? Ebyen kounya la ou menm m ap wè sa w ap fè. Widoo, èske sa Manno ap di a, èske se verite vre? Hein? Èske se vre menm m pa konprann mwen menm, m pa konprann. Sa k ap pase nan kay sa la, m pa konprann non mwen menm. Granmoun di, timoun di, e vre. Oh, sa k ap pase, oh, mezanmi. Granmoun pral fè manti sou li? M pa konprann Widoo, m pa konprann ou menm, m pa konprann ou menm. M pa konprann ou. Ou pa wèl ou wè kèl fèmen dan li pa vle reponn. An men Nono. Wi papa. Jounen jodi a se mwen menm ki mete tèt mwen nan sa m ye a la. Fè byen se frèt. Wi fè byen se frèt vre paske ou bay nèg la yon bagay pou li fon sak yon bagay ki byen kounya e mal lap vini fè avèl epi piti sa nan sanl paske si te banm bagay la pou mwen sèl e ti kras li tap jwenn li pa tap janm janm jwenn yon moso m tap jwenn. A pitit mwen si m te gon fason pou te pranl nan menl m tap eseye wi. Si w te gon fason e pa papaw ye.